Radyo Tèt a Tèt, mwen se Clivens Saint-Out, komisè prensipal responsab komisarya Senmak. M ap fè tout sa m kapab pou m kenbe vil Senmak pwòp. Radyo Tèt a Tèt, mwen se komisè Jean Claude Lancier. M ap fè tout sa m kapab pou m kenbe vil Senmak pwòp. Radyo Tèt a Tèt, mwen se pastè Pierre Antoine Jacques, legliz Nazaren Senmak. M ap fè tout sa m kapab pou m kenbe vil Senmak pwòp. Radyo Tèt a Tèt, mwen se Doktè Alain Thomas, chirijyen òtopedis k ap travay Senmak. M ap fè tout sa m konnen pou m kenbe vil Senmak pwòp. Radyo Tèt a Tèt, m se notè François Kenol. M ap fè tout sa m kapab pou m kab kenbe vil Senmak pwòp. Radyo Tèt a Tèt, mwen se Hervé Dalancourt, direktè Unibank sikisal Senmak. M ap fè tout sa m kapab pou m kenbe vil Senmak pwòp. Radyo Tèt a Tèt, mwen se Jisme Wilguens, direktè lise Stenio Vincent. M ap fè tout sa m kapab pou m kenbe vil Senmak pwòp. Mwen se Jean Hugues Pierre Louis, manadjè Ti Sound. M ap fè tout sa m kapab pou m kenbe vil Senmak pwòp. Radyo Tèt a Tèt, se mwen Foun Derivyè de Kay Foun. Mwen m ap fè tou sa m kapab, tout sa m konnen ke m ka fè pou m kenbe Senmak pwòp. E se nou tout pou met tèt ansanm ki pou fè l ansanm. Radyo Tèt a Tèt, mwen se Madam André Cadet, Pivè nimewo 4. M ap fè tou sa m kapab pou m rann vil Senmak la pwòp. Radyo Tèt a Tèt, mwen se PDG Gino Market André Silvéus, m ap kontribye pou kenbe vil Senmak pa m nan pwòp. Radyo Tèt a Tèt, mwen se Mèt Jacques Edouard, jij de pè komin Senmak, m ap fè tout sa m kapab pou m kenbe vil Senmak pwòp. Radyo Tèt a Tèt, mwen se Marie José Lavoyus Ogine Noël, direktris Collège Lumière. M ap fè tout sa m kapab pou m kenbe vil Senmak pwòp. Radyo Tèt a Tèt, mwen se enjenyè Georges Alzuphar, nèg Kapoto. M ap fè tout sa m kapab pou m kenbe vil Senmak pwòp.